Jodi a, nou pral pataje yon ide avè w ki vrèman enpòtan, e yon ide de la famille. Fanmi, jodi a, nou wè gen anpil fanmi ki kraze, anpil relasyon ki kraze, anpil maryaj kraze, eksetera. Men m ap di w sa, gen anpil moun ki asepte pèdi fwaye yo, ki asepte kraze fwaye yo pou yon lòt moun, oubyen pou yon move konsèy yon moun ba yo, oubyen tou, e paske yon lòt fi deyò ap ba yo yon goute. Men m ap di w sa, kèlkeswa moun nan ki ta kapab ba w, kèlkeswa sa l ta kapab ba w la, pa janm asepte kraze fwaye w pou yon moun. Pa asepte kraze fwaye w pou yon gouyad. Pa asepte kraze fwaye w pou lajan. Pa asepte kraze fwaye w pou yon anyen. Paske kèlkeswa jan sa ye, w ap regrèt pou fwaye w la ki kraze a. E si w konn tande mizik sa kote T-Vice te fè, kote Roberto t ap di konsa ke li pa t janm dakò pou fwaye l kraze. 10 an, 20 an, 15 an tou, ou pral regrèt ke fwaye w la ki te kraze a, ou kapab di konsa ke m regrèt. Men ou menm ki pral gade videyo sa, ki pral tande nou, videyo sa se yon videyo ki san fòs kote. M pa ni pou fi ni pou gason nan videyo sa. Men m pou fanmi an, m pou sosyete a, m pou fwaye w la. Se pou sa m ye. Paske viv an komen an li plis enpòtan.